Ou konnen anpil moun nan fanmi ayisyèn yo, yo mouri de twa jou avan yo vwayaje. E se sa k fè aktyèlman la, pifò moun, se lè yo rive Etazini, yo di w, m te ale wi entèl. Li vin tounen yon tradisyon pou moun pa di moun yo pral pati. E nou oblije aplike l konsa wi. Ban m tou di nou mesye, si nou gen yon kòlèg, yon zanmi k pati, epi e lè l rive, pa di l ni ipokrit ni engra. Gen anpil egzanp ki pase ann Ayiti. Moun nan t ap ede w priye pou viza a, men lè w menm ou di l nan 2 jou m ap, m konn wè moun pran piyay, kenbe mikwo anndan legliz di byenneme ede m priye mèkredi a 3 zè m ap pati. Se pou n rale mikwo a nan men zonbi sa yo, egare sa yo. E pa paske w espirityèl pou w nayif, pou w egare, e pa paske m gen twòp gras kay Bondye. Se pou m pridan. Jezi di, soyez prudents, alelouya, senp kòm kolonb, pridan kòm sèpan. Ki moun kap tande w? Ki moun la? Ou bay lè, gen moun ki menm rele zanmi l, li di map kostime tou de gri, epi map gon soulye blan, paske m anvi wè fanmi m, map kostime tou de ble, epi gade gade depi 2 zè fèmen pòt la, di anhan, anhan, oh.